Sa w konnen an se sa, cheri. Hum! An Adriana se ak patwon ou twonpe m nan? Ou gen kè, ou gen kran, ou twonpe m ak patwon Adriana? Non, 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 kòman ak patwon m twonpe w? Shit! M konnen se ak patwon ou twonpe m wi. E men ou kanpe nan figi moun di m tout bagay se verite. Tout sa m konnen yo se verite, ou twonpe m ak patwon Adriana. Non, sa fè m di w tout sa w konnen se sa. Woy, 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 m pa bezwen tande anyen, m pa bezwen tande anyen. Mèsi Adriana, mèsi. Sa vle di ke tèlman ou pa kwè nan mwen, ou pa gen konfyans nan mwen, ou panse m ta pral twonpe w avèk patwon kote m ap travay la. Ou fè l wi Adriana. Ebyen ok, piske m wè w enève, tansyon w wo, m pral kot Djouline nan, lè m tounen lè w kalme n a pale dakò? Ou mèt ale, epi tou rete kote w ale a. Ou pa bezwen tounen nan kay la ankò, mèt tou rete kote w ale a. M fini ansanm avè w. Mesye nan tan sa mesye, on nèg ki fè fanm konfyans mesye. Shit! Ok. Met gason sou mwen, pa gen pwoblèm. E mesye, mesye, m pale nou, m pale nou, mesye. M pale nou, mesye. E pa polis la, mesye. Oh. Ak gen la kolòn. Poze. Oh, Jay, zanmi pa m. Pa gen zanmi monchè. Sak pase mesye? Sa fè lontan nou pa wè mesye. Sa mouri. Hein, sa sak pase? Nou menm polis maltrete nou menn. E pa mwen mesye. Li fè bay timoun legliz, timoun legliz ye kounya. Ah, de kot nan ki lekòl ou prale? Ah, monchè, kolèj bò lari a, nan kolèj bò lari a m ye frè. Ah, inifòm toute la fè m anvi. Ou konn sa frè. Ou konn sa deja menn. Ah, pa bon menm. M konn sa fè misye pa vle soti a. Di m, di m, di m, di m. Kay misye gen twòp moun. Depi soti pap jwenn manje kay menn. An verite wi mèt. Kite m pale m wè. Lakay la son pansyon k gen wi zanmi. A yo fèmen do menn. Kite m pale avèk misye. Yo, zanmi. Si mwen se dirapè sa kap vini, m pati lontan. Ou fè, ou fè pou ou fè, ou fè may tonbe wi menn. Ou klach konsa wi menn. Kanpe may bat nèg la wi menn. Oh, e pa w k rale m kou may jis may tonbe menn. Sa rete. Èske wap di m klach konsa? Mesye ann kraze sa mesye. Eh, sa gen. Yo, nou an gè wi papa. Pale avèm non. Yo, ou konnen w bay yon zorat, bay glis menn. Nou pap tape anba menn. Pa konn kot sanzave a pete bay. Ou kwak letan, Tèlman nou wè nèg ap vini nou pete kouri. Oh, lè m pwoche dèyè, misye kontinye ap kouri dèyè nou kòm se yon moun li te gen avè li menn. Sa misye yon chèf misye ye? M pa konn si yon chèf gen kèk vòlè, misye gen zam. Misye gen zam. Sa w lage nou menm ki konsa menn. Sa w Mesye, ki pa mwen k lage nou mesye. Ou vin jwenn kouzen m sa menn bagay sa yo menn bagay. Ou konnen mesye nan vi a mesye depi w jwenn moun pa w la, lavi w chanje menn. Ki bagay fucking moun pa mi sa ap di la? Ban m chita la menm bòs. Ki moun pa mi sa ap vin di la? Se nou menm ki pou retire nou nan jan de vi sa. An jan ya la, An preche w ap preche, preche ou legliz kounya? M pa legliz mèt. Ou legliz? Men nou wè m yon fason. Ki fason? Ou gen fanm? Oh. Oh, Gaby. Nayou, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M la konsa. Sa k pase k fè m wè w la? Non, ou konnen, m ap pase, se jis m wè w kanpe la. Ou konnen sa fè lontan nou pa wè. Bon, m konnen. Aprè ke lekòl, tout moun fini, nou dispèse vrèman vre ke m panse ke menm pa mwayen de telefòn nou te ka kominike men sa pa t enterese nou, but M pat la bon, m sezi wi m wè w la, ou vrèman bèl wi. Mwen tou. E kisa w fè de bon? Ah, ou konnen, pa gen aktivite, jis leve chita, bon kèk fwa n kreye ti bagay pou nou fè, ti mwayen met nan pòch, aprè sa, anyen menm non, e ou menm, sa w regle menm? Pa tèlman gen anyen nan men m non. Ni ti travay ou pa travay? Travay? Wi. Yon sèl bagay ke m gen nan men m la. Ou ka di m? So se yon misyon mwen genyen. Misyon? Ki jan de misyon? Ak ki jan de moun w ap travay? Ou pa konn Jenny? Wi, m konn Jenny. Jenny se kondisip mwen. Wi. Ebyen, se yon misyon ke l ban m. Sa w di m la a? Wi. Men m pa t janm konnen Jenny te rive nan yon nivo dekwa pou l te oblije jwenn moun ap travay avè l. Sa w pa ta panse? E Jenny ban m yon misyon ke li voye m pou m al kraze yon relasyon. Kraze relasyon? Men esplike m sa w pou di m. Se sa m gen nan men m. Apre sa, m pa gen lòt bagay nan men m. Men ban m di w Nayou. Plase tèt ou sou zepòl ou. Yon moun tankou w, etanke yon jèn, m panse ke fò w te kapab panse, si Jenny ta gen mwayen, ou se kondisip Jenny, Jenny ta sipoze ede w, ou pa kapab, men m pa wè Jenny ap oblije peye w kòb pou w al kraze yon relasyon. Men ou pa konn kot relasyon moun yo soti pou w oblije pran 50 000 dola nan men l pou w al kraze yon relasyon, èske w panse l posib? Mennaj mwen ap byen jere m. Tout bagay mwen fè talè mèt. Ban m yon ti kòb sou ou non, ban m yon ti kòb. Poko, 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 mennaj ou ap byen jere, ban m yon ti kòb sou ou. Kaka gen kòb, m pa mache ak kòb sou mwen. E pa sèl fè tripòt. Paske nan peyi n ap viv la mesye se yon peyi ki, e pa yon peyi ki bon li ye mèt. Nou pa nan kraze la. Yo, manzè menn, fò m kwaze a manzè ankò. Di m ki fanm li ye mesye, di m ki fanm. Bat manzè menn. Di m ki fanm. Legliz menn. Yo, kòman manzè, mesye, k ap poze a fanm nan fè. Men mwen m ba, on kwak letan menn. Ah, e pa bèl vi a 7 katon bay. Mesye, di m, ann pale non mesye, sa fè lontan ke nou pa wè mesye. Ah, pa wè vre non menn. Nou pa wè mesye. M kraze baz mesye. Kès ou te k fè m ap mal pale avè w konsa menn? Yo, a sa k jere m apre sa? Ah, ou konnen mesye, tout bagay anfòm men m pa t la menn. W ap di ou fanm k ap jwe men. Mwen wè eta m, polis k ap kouri nan mouda m. Mwen sa mèt. Epi m gen kanpe pale avè w la. Fanm n ap bat. Monchè, nan gèt man, tande yo, n a kwaze nan baz, tande papa. Kilè, kilè? Ou pa ka byen fre konsa mèt epi m eta m. Kilè n ap kwaze mesye? Yo, Jay, nou gen pou n pale menn. Nou gen pou n pale. N ap pale menn. Yeah man. E m ap tann nou mesye. Ou panse l ap bon pou ou demen maten? Sa vle di Jenny renmen moun nan, li pa ka al sou devan moun nan, li pa ka al sou pye moun nan pou l di moun nan li renmen l. Ok, m ba rezon si yon moun, si yon moun di yon moun li renmen l, pou oblije al ap peye yon moun. Epi ou menm tou, Nayou, ou pa nan level bagay sa yo k ap fèt la. Dayè, met tèt ou sou zepòl ou tou pou panse ke nan nivo w ye la, gen de seri de bagay ou pa sipoze fè. Ou ka konprann. M ka konprann ou bezwen kòb la, men gen de bagay fò w pa fè. Fò w pa fè yo, paske pa bon pou ou. Bon ou menm menm Gaby, depi lontan m konnen w, ou pa janm la pou bay moun bon konsèy non, ou toujou la pou kraze afè moun. Sa se move konsèy m ba ou la. Wi move konsèy ou ban mwen. Kòm se move konsèy, mwen menm se de pasaj m ye. M panse ke demen maten w ap di kèt, Gaby t an rezon wi. Kòm ou gentan an ti jan move la, se sa m di w la la, kòm konsèy la pa enterese w, m panse w prale ou mèt. Dakò. Se konsa. Medam yo pa chache travay pou fè kounya la l okipe lòt la ki bay 50 000 dola pou l kraze yon relasyon. Menm maten l regrèt tou sa. Sa pa bèl menm. Oh, e pa Kati? Wi, se Kati. Bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi. Ah, mwen pa tande ou, mwen pa wè ou. Ah, m la, m fè koze. Oh, depi lè m te fin pale ou sou kesyon de Kiki a, epi kòb mwen an ou pa janm di m anyen pou li. Oh, ki bagay kòb w ap pale m la pitit? Ah, m pa sou nèg konsa ankò. Sa k fè sa? Ah, nèg sa pa enterese m ankò. Ah, lè m ap imajine nèg la, nèg la twò ba pou mwen. Pye nèg la tou blanch, de tèt li grenn. Ah, lòt jou m jis wè l, m di m pa tcheke de li menm ankò. E vre? E 100 000 dola mwen? 100 000 dola? Ou te ranpli yon misyon pou mwen, pou m ba w 100 000 dola. Bon, m te gentan fin pale ansanm ak misye pou ou. Ou te pale ansanm avèk misye? Ebyen, yeah! Lajan se atè yo jwenn li kounye a? Kòman sa? Bon, m te di misye m ap mennen w lakay li. W ap mennen m la? Genlè ou sot bwè ou menm? Bwè? Se yon bagay m p ap janm fè. Non, ta sanble, jan m wè w la, genlè se bwè w sot bwè. M pa sot bwè, cheri. Men yo di w mwen gen yon 100 000 dola m ap separe epi ou jis dèyè vin dèyè youn tou? M pa konnen. Kontra se kontra. Kontra se kontra. Yeah. Ki kontra, ki kontra m te pase ansanm avè w? Mwen te di w si w fè m renmen ansanm ak Kiki m ap ba w 100 000 dola. Men ou pa, ou te fè m jwenn ansanm avèk Kiki? Ebyen, ban m di w yon bagay cheri. Bouch mwen. Pye m. Men poukisa? Ok, si se de lajan w ye, mwen m son moun ki pa chè pou sa. M ka ba w lajan. Men afè w ap vin pale de bay 100 000 dola pou bouch ou, pye w, ebyen se mwen menm ki te mete w nan lari an. Se ou ki te voye m? Mwen ki te voye w. M te jwenn ou t ap pase, ou t ap fè pye blanch, men m te rele w, men e pa mwen ki te rele w. M pa wè sa m ta di w non, Kati. Kisa w ka di m? Lajan m bezwen. Ebyen kidnape m pou jwenn lajan. Kote Kiki? Reponn non demwazèl, kote Kiki? Kisa ou fè l? Ou etone pa vre? E m ta renmen konnen kòman ou fè rantre la e kòman m ta renmen konnen. M gen dwa nan kay la wi. Kòman w gen dwa? Bon ou pa eksplike w? Non, m pa eksplike m anyen e kòman w fè konn e kòman w fè konnen ou antre nan kay la san otorizasyon pèsòn ou sèlman antre? M pa bezwen otorizasyon pou m antre bò isi a. Kòman sa? Paske ou wè kay sa w ap viv ladann nan, se lajan m ki ladann. Kòman lajan? Mwen m konnen se mari m ki travay e ki redi pou kay sa. Ki jan de travay mari w fè konsa w ap pale de travay? Sa pa regade w la. Kòm ou di sa va gade m, m te konfye mari m yon misyon, li pa janm egzekite l. Lajan m nan men l, ap byen viv ansanm avè w, pran plezi, pa vre? Ebyen pa gen pwoblèm. Nan plas la, se ou menm k ap pase.